kijan moun bò kote yo ap soufri. On chèf zòn ki gon moun bò lakay ou wè k ap rele w chèf, li pa renmen w. Se pè l pè w k fè l rele w chèf. Paske ou gon jan pou fè l rele w chèf pou l renmen w. Paske si w enpeche moun bò lakay ou viv byen, kòman moun nan pral fè renmen w? Mwen si m t ap pran zam, m t ap pran zam pou m defann moun ki pi ba yo. M t ap pran zam pou m defann koz moun ki pa ka defann koz tèt yo. Se pou li m t ap pran zam. Paske de tanperaman, mwen renmen pran pou moun ki fèb. Se konsa m fonksyone. Men jodi a mesye, ann gade kijan bagay yo ye. Nou menm tou, m dakò, nou ka di pa gen moun ki vin chita pale avè nou. Men jodi a se yon chita pale pou l ye. Se pa kòmsi lapolis ap atake bandi, bandi ap atake lapolis, bandi ap mouri, polisye ap mouri. Non, moun pa fonksyone konsa. Nan 21èm syèk sa, pou moun ap mouri konsa, lòt nasyon, lòt peyi, se peple y ap peple pou yo gen plis moun, pou yo soti plis moun lakay yo. Nou menm se detwi n ap detwi moun. Nou deja pa menm yon nasyon k anpil deja. Yon ti ponyen moun nou ye, nou chita n ap tiye Ayisyen parèy nou, tiye Ayisyen parèy nou pou granmesi. A mesye, jodi a m mande nou padon pou moun Sous Matla. M mande nou padon pou moun Kabarè. M mande nou padon pou moun Akayè. M mande nou padon pou moun Mouri. M mande nou padon pou moun Latibonit. An gwo, se pou tout peyi a pou m ta mande padon, paske pa gen kote k ap fonksyone nan peyi a. Men tèlman gen de moun ki soti nan zòn yo lach, yo pa janm vle di anyen. Yo pa janm vle di anyen. Kou w pale ou menm, kou w pale yo di w woy, e pa t entèl ou te di k pa t bon, e pa t entèl ou te di pou te voye ale. Men si te entèl la te bon, jodi a li pa t ap bay sa a la non. Entèl nou t ap goumen nou te di fòk li ale paske bagay yo pa t ap mal mache a. Si l te bon, nou pa t ap gen sa k vin jwenn nou la non. Ou panse nou t ap gen tenten sa k vin nan figi nou la? Si nèg yo te konn kreye djòb nan katye popilè yo, mete faktori andedan Site Solèy, mete faktori andedan Vilaj de Dye, mete faktori anndan Gran Ravin, ou panse l t ap konsa? Paske jèn nèg yo ta pral bay zam nan, kenbe zam pa t ap enterese l, paske l ap fonksyone, ti mwayen l genyen an l ap ka fè chèlbè avè l, li t ap fyè de kòb l ap fè a. Se paske tout sa k pase son dal tenten yo ye. Afè moun ap vin di si entèl te la, se bullshit sa ye. Ni entèl, ni pat entèl, yo tout se menm bagay la yo ye. Jodi a nou pa kapab ankò. Se fini. Mwen menm yon sèl bagay m ap mande atis yo. Atis yo. Atis yo. Ke nou mete grenn nan mouda n, n ap mete tèt nou ansanm, n al nan katye popilè. Nou pa pral vin goumen a nèg, nou pa konn goumen. Nou pa genyen nan men nou. Nou pral pale avèk nèg yo pou n di nèg yo bay peyi yon trèv, nou pa kapab ankò. Nou pa konn tande Ti Lapli k ap pale? Lè w tande diskou Ti Lapli, ou wè se yon nèg si w al pale avè l li ka tande. Fò n al pale avè l. Si pa gen moun ki vin pale avè l, fò n al pale avè l. Ou pa konn tande Izo? Fò n al pale avè l. Fò n desann nan vilaj la, n al pale a Izo. N al di Izo Vilaj de Dye, ba nou yon ti chans. Ou konn tande nèg yo k ap pale nan radyo. Se pou n al pale avèk nèg yo. Fò n ale Kanaran, n al jwenn Jeff. Fò n ale Titan 1, n al jwenn Bogi. Fò n al jwenn Vitelòm. Fòk nou ale mesye. Mesye dam, gen fanm tou nan atis yo. Fòk nou ale. Paske menm si w p ap viv nan peyi a, gon bagay ki enterese w la. Mwen menm m pa gen lòt kote m ka ale, se la m ka viv. Tout sa m gen se la. M pa gon poul deyò. Tout sa m fè se la m fè l. Men jodi a m pa ka viv ladan l. M pa ka viv anpè. M pa ka viv a zanmi m. M pa ka viv a fanmi m. M detache de pitit mwen. M gen pitit fi ankò. Edikasyon m t ap bay pitit pa m nan mwen menm si l te bò kote m konn kijan m t ap grandi l. Jodi a men l al grandi yon lòt kote m pa menm konn kòman l ap grandi l. Se yon ta de nèg tou yo nan radyo. Se afè pa yo y ap regle. Monchè, m p ap ba n manti. M p ap ba n manti menn. Ah. Anpil fwa yon moun wè w la l panse w ap viv ou p ap viv menn. Sa k rete pou rale zam pou tire tèt ou, pa rete anyen ankò. Anpil fwa moun nan wè w li dèske w wè l sou Instagram, w ap bay frechè, l di yo, misye ap mennen, kibò m ap mennen nan kisa? Mennen nan kisa? Mennen nan kisa? Kay mwen fini m pa menm ka rantre ladan l, epi m ap mennen, nan kisa m ap mennen an? Mennen nan kisa? M kwè se fake mennen k ap fèt. M pa ka chita bò lari, bò lakay mwen m bay blag a zanmi m, epi m ap mennen, nan kisa m ap mennen an? Men, men, di nou sa, mesye atis yo, mesye atis yo, an nou met ansanm, lè nèg yo konn bezwen nou pou n vin jwe pou yo, n ale. N ale. Pase bon m di w, bon m di w klè, mwen menm se yon bagay m toujou di. Lè yon chèf zòn rele yon atis vin jwe pou ou, w al jwe. Ok? Kwè m, lè yo kidnape yon moun pou ou rele yo, yo p ap lage moun nan pou ou gratis. Men y ap di w atis lan, a, e, tande non, e, menm kòb gaz la fò w voye. Men si nèg sa yo konn gen dyalòg sa yo, nou menm tou, ann kenbe yo sou dyalòg tou. Fòk nou di nèg yo, tande mesye, jodi a ou ka tounen yon vrè chèf zòn bò lakay ou, ou pa bezwen fè moun abi. Taks, bon, pito nèg yo takse tout biznis ki gen nan zòn yo. Men pa manyen moun, pa fè moun abi, pa tiye moun. Lè w elimine yon nanm, se pa ti bagay piti non, yon moun ki tiye yon moun. Nou wè yon chen k mouri Etazini, jan yo fè yon antèman pou li. Epi pou pran pwòp Ayisyen parèy ou imilye l, ou tiye l, ou rache l, ou manje tèt li, w ap manje kè l, w ap montre kòmsi ou se kriminèl. Kriminèl nan kisa? Mwen menm, atis yo, m di nou sa. Se konsa n ap gade bagay yo, se konsa n ap gade l, ret gade l konsa. Mwen menm m pa ka gade ankò, m gade twòp, m fè silans twòp. Moun lakay mwen pa vle m pale, zanmi m pa vle m pale, tout moun ap di konsa, yo fè atansyon, fè atansyon, fè atansyon nan kisa? M ap mouri, moun k ap tiye m nan, l ap mouri tou. Li gen dwa pa mouri menm jan avè m, men l gen pou l mouri. Enben, e pou letan e letènite m te vin viv sou tè a, nou tout gen pou nou pase sou tè a. Men sèl bagay, se yon konsyans pou nou pran, ti kras tan n ap fèt sou tè a, poukisa nou pa rete, nou viv ansanm, nou viv an pè sou li. Jodi a gen moun k al viv Etazini, strès prèske fin tiye yo, stroke lage yo atè, yo prèske fin mouri.